Lax. So, li te jwenn yon entèmedyè avèk Kendrick, but li te gen plis koneksyon dirèk avèk Lax. Donk, nou pran nan scam, nou eseye, jiska kounye an, n ap chèche moun ke nou te fè deal avè l, voye vwa pou nou an, nou pa janm jwenn li. Se byen malere. Men, m prale pi dirèk pou m di nou ke, m panse ke mete Kendrick sou album lan, se te petèt, m pa pral di petèt, but anpil moun, anpil moun, oubyen pou m pa di yon minorite panse ke nou te itilize sa pou nou te endui pèp la nan erè, ditou pa. Okontrè, rèv la se te monte kilti a, voye l pi lwen, paske gen Kendrick ki se yon rapè de renon nan tout mond lan konsa sou album mwen, se pa, wi se sou album mwen li t ap ye, men m panse li t ap bon pou mizik ayisyèn, li t ap bon pou Zafèm, li t ap bon pou Kenny, li t ap bon, wi li t ap sou mizik mwen, but an jeneral li t ap bon pou mizik ayisyèn, paske gen Kendrick sou album mwen, m panse pou tout kilti a, se t ap yon gwo, gwo, gwo bagay. Se byen malere ke yo scam nou and youn, m panse jodi a m vini, m pa pral ret sou sa twòp, m vini avèk de bòn nouvèl pou nou, and premye bon nouvèl ke m gen pou nou, se ke